Kijan nou ye? Se Wawa TV. M tounen ankò paske gen anpil Ayisyen m toujou tande k ap pale, k ap di, oh, si m fè yon biznis Ayiti, y ap tiye m. Si m fè yon biznis Ayiti, y ap voye kout poud, y ap fè maji, y ap fè sesi, y ap fè sela, y ap bloke m. Men, èske yon moun ki nan dyaspora a tou ta sipoze mete yon perèz nan tèt li kote ke peyi l, li pa santi ke l kapab envesti ladan l? Gen moun k ap bloke l, gen moun k ap fè sesi, gen moun k ap fè sela lakay li. Tankou sa la, se yon kote ou kapab al achte tout pyès machin ke w bezwen, batri, kawotchou, tout bagay, elatriye, ou kapab fè. Sa vle di, yon moun pa ka fè biznis konsa, yon dyaspora k ap soufri nan peyi etranje pa kapab jis fè yon moun ann Ayiti konfyans, e li ka paran, li ka zanmi, li ka madanm, li ka mari, sesi sela, pou l pa ka fè yon moun konfyans nan peyi Dayiti, pou l jis achte, voye, pou l vann pou li, epi voye lajan ba li, tounen pou l reenvesti lajan sa ankò, jiskaske l kapab pran gwo kab li, epi l tounen nan peyi l, epi l ap viv an pè, an sekirite, l gen libète ekonomik, tout bagay. Li pa ka fè sa, nou pa ka fè sa. Sa k fè n pa ka fè sa la? Nou pa ka fè sa? Nou pa ka pran risk sa avèk moun ke n konnen?